Pèp ayisyen nou pral kriye. Tonnè kraze m mesye Limena Sendomeng menm si nap pase mizè w adan bèt nan moman la nou ta voye ranmèsye m wi paske m te konn pale nou la m te konn di nou sere kòb nou kounye a yo fè m konnen Wanament la se manje rès moun fou epi ay bwè dlo masak yo fè m konnen gen limena k konn ap ouvè kò yo nan Sendomeng la nan moman la Wanament la se rès manje moun fou yap manje epi ay bwè dlo masak wi. Antouka la mwen menm m pap foure djòl mwen nan koze fanm Sendomeng ankò ni nèg Sendomeng paske m joure nou twòp mesye e tansyon m nou vle fè moute m, tonnè kraze m mwen DM Saj la, m poze nan moman. Nou Sendomeng la, gen anpil nèg nou plase avè yo nan kay la, lè nèg yo anvi manje yon vyann poul la mesye, tonnè kraze m mesye se yon pika po nèg yo achte mesye. Paske tonnè kraze m ba limena Sendomeng kwit yon vyann poul pou ou, se kòmsi poul la toujou vivan sou diri a wi mesye. Antouka limena Sendomeng la pa ranse avè m, sispann site non m nan djòl nou la, nou pa vle banm love la la, poze nou. Se DM Saj kap pale la, si nou vle pase sou YouTube, ay banm love la, lèm mouri pa ranse avèm, pa poste fotom mesye. M di nou pa nèvem mesye, yo fèm konnen la nèg yo Wanament la, ranse la, manje fatra la, gen anpil nèg ki paka rive nan peyi yo, fòm di nou sa tou. Antouka la nèg Mestik yo la tou, yo di nèg yo nan vye machin yap dòmi la, paske nèg yo la se peye otèl pou fanm nan Mestik la, epi yo menm yap dòmi nan vye machin. Antouka la bann vòlè chen sal, djòl kabrit nan Mestik la, Pa ranse avè m, n avèk nèg Wanament la nou pa gen diferans. Se manje rès moun fou, ay bwè dlo masak. M ale DM Saj la YouTube pase banm love la.